Ey, vin wè avèk mwen, anpil fwi ou konn ap konsome, ou konsome yo avèk lèt, ou panse l bon pou ou, e sa li son danje pou kò imen an, li son danje pou sante w. E kite m di w, se pa tout sa ki bon nan bouch ki bon pou lasante. Anpil dè fwa ou konn wè bagay la gou nan bouch ou, san pou otan li ka deranje sante w. Avan menm mwen kòmanse, kite m di w ke aliman yo divize nan 3 branch, daprè mesye biyoloji yo, daprè mesye medsin yo. E yo divize an glisid, lipid, pwotid. E chak grenn gwoup aliman sa yo, yo jwe yon wòl enpòtan nan lavi moun yo. Donk, san pou otan, e sa pa anpeche ke, depan de jan w itilize l la, li kapab sèvi byen pou kò a, e gen yon fason w itilize yo tou, li kapab sèvi tou yon mal pou kò a. Ebyen, menm aliman sa yo, menm fwi sa yo n ap konsome yo, yo klasifye yo pa de vitamin egalman, depan de ki efè yo fè nan kò a. Donk, si m ta pran rato pou m ta di w men konbyen vitamin ki genyen, men vitamin, si m ta pran site yo la, nou p ap gen tan pou nou ta gen tan fè sa. An nou kite sa la kòm se pa sa nou t ap vin di w. Donk, nou vle di w an jeneral ke avèk vitamin ki genyen nan fwi yo, e pami vitamin sa yo, vitamin A, vitamin C, yo pa melanje avèk lèt. Ann pran egzanp pou n pa ta fa site, papay, sitwon, grenadya, zoranj, seriz, tout fwi sa yo, yo pa melanje avèk lèt. A, ou pa te konn sa non, e m panse ke gen anpil moun ki pral santi yo mal alèz pou yo ta dezabitye ansanm avèk kèk abitid ke yo te genyen. Imajine w ke ou pral fè yon ji papay, ou pa ta dwe mete lèt ladan l, e ou te konn mete lèt ladan l. Sitou pou moun yo k ap viv nan peyi latino yo, yo fè batida, nou rele papay, ji papay la, yo mete lèt ladan l. Donk, kòman ou pral fè pou dezabitye? W ap oblije dezabitye paske li pa bon pou sante w. Paske lè w melanje yonn nan fwi sa yo ansanm avèk lèt, li pral koz maladi pou ou. Donk, lè n ap gade byen, melanj ak lèt sa yo, gen yon bann lòt fwi toujou ki pa fonksyone ansanm avèk lèt. Ann pran egzanp, manyòk. Ann pran egzanp, papay, lam, labapen. Gen anpil moun ki renmen ti ji manyòk yo, yo mete lèt ladan l. Ti ji lam yo, yo mete lèt ladan l. Patat avèk lèt, a, m panse se yon bèl kilti ki gen lakay nou nan peyi Dayiti. Ebyen, se yon danje li ye pou sante a. Sante a, li vrèman, l ap rann sante w vilnerab lè w ap konsome fwi sa yo ansanm avèk lèt. M konnen pandan w ap gade videyo sa la, m sanse ke ou ta vle lapide m, pa vre? Men se pa mwen ki di sa non. Se gwo towo yo ki nan medsin nan ki fè rechèch ki wè sa, paske selon reyaksyon chimik ki bay, lè w pran yon asid plis yon baz, li bay sèl plis dlo plis chalè. Donk sa vin fè ke reyaksyon chimik lan, l ap vrèman dwòl pou lavi pa w, li p ap bon pou ou. Donk, lè n ap pran lòt fwi toujou, pa egzanp, gen seriz ki fè pati de vitamin C, nou gen tamaren, sa nou rele tamarindo an espanyòl, nou gen mang, gen moun ki renmen bwè ji mang avèk lèt, ji kowosòl avè lèt, ji melon avè lèt, ji grenadya avè lèt. Donk, tout sa yo, yo pa konsome ansanm avèk lèt. E otomatikman, ke w bwè l avèk lèt, li se yon pwazon pou ou. Gen lòt fwi toujou, pa egzanp, abriko, anana, kachiman. E m konnen gen anpil moun ki renmen bwè ti ji kachiman yo, yo mete lèt ladan l pou yo bwè. Mezanmi, se yon pi gwo pwoblèm, se pi gwo pwoblèm ki genyen lè nou melanje fwi sa yo ansanm avèk lèt. Li p ap bon pou sante nou pi devan, e li pral lakoz ke nou kapab genyen sa nou rele glikoz nou ki pral monte anpil, nou ka soufri maladi sik, li ka ban nou kansè, li ka ban nou plizyè lòt maladi ki pral pwovoke pwoblèm kote nou pral lopital chak moman. Note byen, kafe avèk lèt pa bon osi. Lè w ap bwè kafe, se swa w bwè kafe a senp konsa oubyen w bwè lèt la konsa. E otomatikman ke w ap bwè yon bagay ki gen lèt ladan, epi ou kite lèt la, ou kite sik lan, li te anba sa w ap bwè an. Pa egzanp, gen moun konn ap bwè lèt avèk kafe, li tèlman bwè l sikre, li mete lèt, kite sik la rete anba l. Sa li pral devni pwazon pou sante w. Lòt konsèy nou gen pou ou ankò, kònfleks avèk lèt. Lè w ap bwè kònfleks avèk lèt, pa mete sik. Jis ou mete yon ti lèt nan kònflè a, paske kònflè a vini avèk yon sik ladan l ki natirèl. Ou pa oblije mete sik. Lè w mete sik, ou vin ogmante risk pou w ka malad. Dakò? Paske sik plis lèt, se reyaksyon an se alkòl l ap ba w. Ok? E alkòl la, li ka gen gwo konsekans ki p ap bon pou sante w. Dakò? Lè w leve lematen ankò, anpil moun, lè yo leve lematen, yo rantre nan frijidè oubyen nevè, y al bwè dlo glase oubyen y al bwè ji glase. Pa bwè bagay glase lè nou leve le maten, paske sa, li ka koz pwoblèm nan lestomak ou. Pa egzanp, gen grès nan lestomak ou, yo p ap fonn toutotan ke w ap bwè bagay glase le maten. E m panse avan dènye konsèy mwen pou nou ankò, selon fwi n ap konsome yo, m ap kite fwi pou m antre nan bwason. Chokola pa bwè avèk lèt egalman. Ou menm ki renmen bwè ti chokola w ki toujou renmen mete lèt. Lè w pran lwil la, se yon grès li ye. Grès sou grès, se kolestewòl l ap ba w. W ap soufri kolestewòl lè w ap konsome chokola ansanm avèk lèt. E sonje m te di w, kafe pa bwè ansanm avèk lèt egalman. Dakò? E fig mi tou, li pa manje avèk pen. M konnen gen moun, yo renmen manje ti fig mi yo avèk ti pen yo le maten. Fig mi avèk pen pa bon, paske se amidon. Amidon, amidon. Donk, lè n ap fè manje tou, lè nou achte gwo disèl yo, nou konnen gen moun ki nan gran peyi, se avèk sèl fen yo fonksyone, men gen moun tou se avèk sèl gwo grenn. Lè w ap itilize sèl gwo grenn nan, ou pa lave l. Depi w lave l, ou retire yòd la ladan l. Donk, se te tout konsèy ke m te pote pou ou jodi a, konsènan kèk fwi ke ou dwe konsome.